Videyo sa w ap gade a, misye rele Jòj. Jòj t ap chèche yon travay. Yon moun te voye l nan direksyon travay la, men malerezman pou misye, misye pa t konn zòn nan byen. Nan chèche, chèche, li tonbe sou yon Ayisyen. Misye rele Jeff. Nèg yo chèche, yo chèche, yo chèche, yo wè de Ayisyen kanpe. Jòj al mande nèg yo, Jeff rete kanpe ap tann. De raketè yo se Jackson avèk Carl. Men Jeff pa konnen raketè yo. Jòj pran nan kou a, e ta sanble Jeff kwaze a nèg yo, li pa konn si se yo. Ann al gad videyo a. Mami, kote de ti mesye ou te envite lakay la? Kiyès sa yo? Carl. Ah, Carl, m pa janm tande l non. Men si sa yo pa moun pou envite non, yo fin manje manje, apre sa yo pran kòb la nan men m, yo di konsa se yo menm ki te pase m kòb la, kay te yo menm ki te ban m kòb la. E pa manti non pitit mwen, w gen rezon wi. M pa janm tande Carl. Bon m eseye rele l, ban m ba l yon apèl pou m wè. Se vre. Ban m eseye rele li, m pa janm tande ti gason an non. Oh oh, li pa pran telefòn nan non. M konn sa m ap fè, m ap voye yon mesaj vokal pou li. M pa janm tande l. Bonsoir, kòman w ye Carl? Se Marjorie wi, Marjorie bon zanmi w. Apa m pa janm tande w depi lè w fin fè aksyon an? M pa t panse sa de ou non. Ou vini la ansanm avèk yon zanmi w, m gon manje m kite sou tab la, ou manje manje a, m voye pitit mwen al achte bebida pou nou, Hein ou pran kob la monchè m pat panse sa de ou non m pat janm panse. Te kwè Jackson te di m n ap nan zòn nan kot misye? An m bay misye men. Kwè misye te di m l ap nan zòn nan. M di misye ta vin ban m poto la. A. Kòm m di l ap gen manje depi e pou manje l ap vini l ap ban m poto. Jan nèg sa renmen manje. Kot misye? Kot misye? Oh! Mezanmi! Kal! An palan di nou an masake. Ak la gran koze. Ak la. Poze, poze. Kò ba yo. Nou trankil wi. Tout bon anfòm. Nou poze wi men. Yo. Mwen pran vwa wi. Yo patnè, avan yè patnè m ap panse avèk sa n fè dam lan. Bon, depi lè w fin manje manje Majori a, mwen pran vwa wi. Ti wòl dòp, ti wòl dòp, pikliz. Pa rann sa dam nan papa. Ou pa, depi lè m byen avè w, ou pa janm mennen m al manje non. E pa manti non. Ou pa janm mennen m al manje. E mwen toujou mennen w al manje. Nou pa manje. Yo envite nou manje. E pa, yo envite m manje, men envite w manje. Yo piti. Men envite w manje. Dam nan pa, ou pa wè l? Ou wè l menm? E aksyon dòk dòk sa ye, ou pa. Èske ou pa wè dam nan? M pa kwè si w te nan fim ou t ap jwe byen konsa. Ou pa wè dam nan? Ou di si m pa wè dam nan? Mwen sa rele sou rele wi frè. Ou fou. Ou pa pran apèl la? Fè m repons wi, ou wè l pa pran telefòn nan men li fè m repons. Marjorie kòman w ye cheri, kòman w ye mama jojo kòman w ye cheri, sa k ap fèt, nou pa pale non, nou pa pale non depi menm lè a, kòman w ye menm, sa k ap fèt? Apa l pa di m anyen? Li pa reponn mwen anyen sou sa m pale avè l yo non. M ap voye yon lòt mesaj ba li. Carl, ou tande sa m di w la byen wi, mwen di w konsa, m pa t janm panse si se yon raketè w te ye, ou vin lakay mwen, ou manje manje m, ou pran kòb nan men pitit mwen, m ba l achte bebida pou nou, lè fini w ale. Monchè, m pa t janm panse sa de ou, kounye a w ap pase sou mwen, m wè m pa ka konprann mesaj ou voye ban mwen an, m wè w ap pase sou mwen. Pran apèl la, m fè kòmsi m pran apèl la. Manzè voye yon vòs pou mwen tèt chaje. M pral fè w tande baz. Sa w di m la, li joure w? Men, a monchè, pito manzè te joure m, li vekse m. Li antre nan santiman m. Men, sa n fè a pa bon non. Men akoz de ou wi menn, ou wè wont w ap fè m. Mwen menm m pa t al manje. M pa t al manje. manje. Ou wè m prèske pa zanmi w ankò non papa. M pa t ale pou m manje manje moun yo. M konn sa k fè m manje manje a? M pral fè w tande vòs. E paske dam nan di konsa, mennen zanmi w lan, M pral fè w tande. Dam nan pa di m mennen zanmi m nan. Mwen di m gon patnè m pa janm mache san li. Tande, tande, tande. Li di w mèt gen 10 moun. 10, kote w ta pral bay 10 moun sa manje la? Nan hotdog la. De ti asyèt wi men. Mwen men sa k fè m manje. Manzè ranse vre papa. Anpil monchè. Menm si manzè e zanmi men manzè ranse. Konprann anpil mwen. Manzè ranse. Antouka patnè. Oh! M pral fè w tande voice. Carl, tande sa m di w la byen wi, mwen di w konsa, m pa t janm panse si se yon raketè w te ye, ou vin lakay mwen, ou manje manje m, ou pran kòb nan men pitit mwen, m ba l achte kokola pou nou, lè fini w ale. Monchè, m pa t janm panse sa de ou, kounye a w ap pase sou mwen, m wè m pa ka Ah, li fache. Manzè fache monchè. Manzè rantre nan santiman m. E men. Tande sa m di l. Gade, Marjorie, tout jwèt se jwèt, kwochèt pa ladan. Pa fè m bagay konsa, machè. Pa fè m bagay konsa. Pa jwe ak figi m, Marjorie. Ou wè m pa gen pwoblèm manje. Ou panse se yon ti grangou m ye, m pa ti grangou. Ni patnè m nan tou pa ti grangou. Kòman nou manje manje w la, Marjorie? Pa fè nou bagay konsa tande Marjorie. W ap fè m detounen sou ou tande Marjorie. Depi lè m chita la kay ou menm ansanm avèk patnè m nan, patnè m nan di m tande yon bagay k ap rele myaw, myaw. Sa vle di kay ou a gen chat. Chat lakay ou moute sou tab lakay ou a, li manje òtdòg la kounye a w ap vin mete e ba la sou nou. Pa fè m bagay konsa tande Marjorie. Pa janm fè m aksyon konsa. Pa achte figi m, pa janm envite m lakay ou manje ankò pase m pa bezwen al manje lakay ou ankò. Chat la moute sou tab lakay ou li manje òtdòg ou konnen chat pa dwe òtdòg kounye a w met bagay la sou mwen pa fè m bagay konsa. Ki kòb m te pran? Ki kòb la? M wè, m desann anba pandan m prale a m wè ti pitit ou ap kriye de men de ran dlo de ran larim lè m mande l sa l genyen li di m se kòb la ki pèdi nan men l kounye a ou vin akize nou Marjorie pa fè bagay konsa tande machè pa fè bagay konsa pa fè m dedouble sou ou tande Marjorie. E kòb la ki te pèdi nan men w, m tande w t ap kriye, hein? Non, se pa vre, se yo menm, bon m jwenn avè yo, yo di m konsa non, se yo menm, se yo menm ki te ba w kòb la, kounya la yo pran kòb la nan men m wi. Epi, Carl ap pale m de chat, mwen menm, m pa gen chat. M pa gen chat. E menm lè m ta di se chat vwazin nan, chat vwazin nan pa konn antre la. Hein? Non. Antouka, mesye sa yo, bon, mwen menm m pran leson, m pran sa kòm leson, m p ap janm envite yo lakay mwen ankò. Paske se de raketè mesye sa yo ye. Pa fè m bagay konsa, Marjorie. Pa envite m lakay ou ankò. Patnè m nan depi lè l chita lakay ou a. Patnè m nan di konsa, li tande yon chat k ap rele, Myaw, myaw. M pa t wè chat lòt bò a non, frè. Chat de byen kwè ou. Kal. Kwè ou chat la. Kal, kal. Kal. Chat de byen. Ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Bon, ou sanble yon gwo chat vre wi. Ban m di w, ban m di w, nou sanble yon gwo chat. Ban m di w yon bagay, Kal. Èske dèfwa, èske dèfwa ou pa konn rete w ap reflechi pou w sanble yon bon raketè? Talè, talè. Gade, gade, dènye aksyon ou fè, m wè e bon raketè w ye a, e lè ou pran kòb la nan men ti pitit la. Ou pran kòb la wi, Kal. E pa misye bliye. Kal, ban m di w, èske w pa èske w pa santi w sanble yon bon raketè? Blofè. Baz, m pa ka envite w. Premye moun k al leve kouve blan pran jòf ou menm. M di w sa deja, m pa t ale. Ou toujou gran, e pwoblèm sa m gen avè w. Ou toujou grangou. M pa t ale pou m manje. Ou toujou grangou. Wè, wè jodi a la. Se yon jòf m t al pran. Bon, depi lè w fin manje manje majori a la, m pa janm wè w. Ou tou mawon. Non, m la, m ap reflechi. M rele w pa pran apèl la. M annik voye yon voice pou m di w, ah, gen manje wi. Ou ateri sou mwen. E si manje a te gen pwazon? Ou t ap mouri avan. Si manje a te gen pwazon? Majori e bon moun. Manman Jojo Riri pa t ap fè bagay konsa mwen. Pou la premyè fwa wi, Kal. Majori bon moun wi. Pou la premyè fwa wi. Majori bon moun wi. Nou fè aksyon sa wi men. Pikliz la gou. Pou la premyè fwa wi men. Yo. Wè, wè, kounye a la, ou tou fè m gate zanmi a Majori. Non. Majori pa pote sou mwen ankò non. Sa tris wi. Majori te konnen bon timoun mwen ye wi papa. Sa tris wi frè. Timoun de fanmi m ye, e ou ki enfliyanse sou mwen. Mwen ka. E ou ki enfliyanse sou mwen papa. M prèske pa zanmi w ankò. Ay bagay sa yo e bagay dwèt long yo ye papa. Sa vle di ok ou bay vag. M prèske kite bagay. Non, reponn wi ou non. Kòman sa rele? Raketoloji. Nou pap bay vag, nou pap bay vag konsa. Nou pap bay vag. Nou pap bay vag konsa. Nou pap bay vag. Nou pa kanpe sou kou la non. Yo. Ou pa gen anyen nan tèt ou? M pa gen. Ou pa sou anyen? M pa gen anpil moun nan vil la. E ou gen moun nan vil la. E mwen gen moun nan vil la. Wi. E ou menm? Jodi a la, sanble ap soti blanch wi. M gon ide. Ann ale, ann ale. Ou gon bagay? Ki pwen w gen la? Men, pa gen okenn dlo la non. E m poko wè sou kiyès m pral bo la non. W ap soti blanch. M pa soti blanch jodi a la non granmoun. Jodi a pa gen apèl, pa gen moun k ap rele w, k ap di w vin manje. La jodi a la? M pa wè sa m ta fè non men. Ou blo m nan majori, m pa bezwen mete espwa majori ap rele m ankò. Pou m ta blo w nan majori, fòk ou pa ta manje. Fò ta di Jackson se zanmi m, m pa vle. M t ap tann se ou k toujou grangou, ou toujou grangou. Sa vle di, sa vle di, m ka enfliyanse w nan vòlè. E ou k enfliyanse m monchè. Non monchè, moun pa enfliyanse moun nan vòlè. Antouka, sèl sa m konnen, nou p ap soti blanch. Nou p ap soti blanch frè. Nou p ap soti blanch. Jiskaprezan, Jeff ap bay tèt li pwoblèm. Jeff ap bay tèt li pwoblèm pou plizyè rezon. Premye rezon an se paske li p ap travay. Dezyèm rezon an se paske ankò yon fwa l ap chèche Jòj, li pa ka wè Jòj. Jeff kòmanse bay tèt li pwoblèm. Ou konnen lè w p ap travay, ou pa gen anyen nan pòch ou, yo wè w trè mal, yo wè w trè lèd. E se yonn nan rezon ki fè Jeff bay tèt li pwoblèm, poukisa paske li ta renmen twouve yon travay. Li ta renmen kwaze avèk Jòj pou l konn kisa misye devni paske. Ay! Ay, Bondye! Alon lavi. M ap chache nèg la tout kote, m pa ka twouve misye. M mache nan blòk la maten m apremidi, m pa janm wè misye menm. Bon, sa misye fè menm? M pa ta vle misye, pa egzanp, misye fè tèt li mal pou te telefòn nan non. Paske, nèg la ap travay e si l gen yon pakèt dèt sou tèt li, fò l peye yo. E pa tout Ayisyen ki gen tèt ki ka sipòte non. Jan m te wè patnè sa ki dezespere la a. Nèg yo fè misye gwo mal wi. E pa sèl misye yo fè mal la non frè m, yo fè m mal la tou bon mwen gade m. De bwa pandye. Fò m peye kay, fò m manje e fò m voye kòb bay pitit mwen an Ayiti. Lavi p ap di. Men mesye, se mal n ap fè, n ap jwenn a zo grann nou wi. M espere sa pou nou. Nèg ap fè lè 100 pa. M pap ba w manti, m pap soti blanch. N ap kontwole, gade, tout otalantou. Sa ki la? Yon nèg ap vini. Bay misye, ban, ban. Bon. Mesye frè m yo, sa ki la? Oh! Kòman aktivite yo ye la? Sitwayen, Kòman yo la? Kòman nou ye frè? Ah, mesye, m pap ban nou manti, mesye. Nou pa bon nan menm la. Sa k pase? Sa w genyen? Monchè, mwen, depi kèk tan m ap chache yon travay, men. Ya. Men m gon patnè ansanm avèk mwen, t ap ede m chache travay la. Misye te ka fè m jwenn travay la, men misye. Travay, travay ou bezwen? Fò tande m, men tande m, patnè pa m. Tande m, grangou la, patnè. Ke m sot achte la, men. Men fò tande sa m ap di w la, patnè pa m. Ok. Monchè, misye di m li jwenn direksyon travay la, men. Epi misye di m tann li yon kote, ba l al gade, ba l al gade pou wè, pou l mande kèlke patnè, si yo pa konnen zòn nan, men. Ok, ok. Kounye a, men, se bagay la tris, mesye. Pale, monchè, pa dezespere. Pale, baz. Tout moun gen pwoblèm, tout moun ka gen pwoblèm. Mwen pale, bagay la touche nou. Mesye, epi, misye di, tann li la. Kounye a, men kisa m fè, men? M tann misye. Kounye a la, lè misye tounen, men, pou misye di m konsa ke li jwenn kote a pou nèg yo ki k ap monte li. Lè misye al gade, mesye, li pa wè de patnè non, mesye. Sa w di m la? De Ayisyen blo misye, mesye. Misye, gade. Sa w di m la, menn? L ap viv nan yon peyi kote. Ki kote? Bon, bon, ba li, menn. Mesye, kite nèg sa yo fè kou sou. Sa k dwòl la, mesye, pa m di nou non, mesye. M pa konn nèg yo non. Misye pran nan kou sa, menn. Misye di m se yon nèg ki yon ti jan bagay ki kout, epi, se moun sa k Mesye, pa foto nèg yo pa konn non. M pa konn nèg yo ditou menm. Oh, manman, menn. Yo, si n jwenn nèg sa yo, n bat yo, bat. Yo, wè, si te konn nèg yo, nou t ap mete yo devan. Nèg sa yo, menn. Egzakteman, monchè. Non, monchè, nèg yo ap imite, monchè. Ala imite, menn. Paske wè, si te konn nèg yo, papa, nou t ap mete yo devan la, nou dèyè la, dèyè wè pou wè. La, nou dèyè nèg yo, menn. Sa vle di la, menn, n ap soufri la, menn. M pa ka jwenn travay, menn. M pa konn sa pou m fè, menn. Mesye, m pen m sot achte la, mesye. Monchè, nou vrèman dezole, men nou pa ka ede w, baz. Monchè, men, petèt si w te konn nèg yo omwen. Si w te konnen yo, nou ta pral chèche yo. M pa konn nèg yo, men. Pa te konn nèg yo, men. M ap chache misye. Sa k pase, misye? Sa misye fè, mesye? Kad grav, mesye. Se yon moun nan vil la. Ah, monchè. M pa sispèk kiyès, menn. Nou pa sispèk kiyès, non. Poto. Yon nèg ou ta pase la patnè, pou ta Ah, monchè, ta pran menm misye la. Mesye, m pa prete non, mesye. Mesye, m pran kou la, mesye. Ale non, baz. Koko. Bon. Sa k nan mou la? Se pen, men. Se pen m sot achte. Sa w ye la, menn? Yo, wè, si e pen k nan men w, li ta dwe nan yon sachè ki klè. Ki klè wi, papa. Si dlo ap pase. Dlo ap pase, wi, papa. Paske m konnen nan sa la, frè. Yo, gen nèg ki pase diri si a, papa. Sanble a lòt nasyon yo, frè. Se, bon, semèn pase, papa, lapolis fon arima la, papa. Yo pote nèg misye, nèg, papa, gon nèg ki vin avèk yon vye sachè. Ban m di w. Yo nèg pa gen. Men, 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 men koulè. Transparan. Non, non, non. mesye. Sa k pral di nèg yo Misye genlè gen kòb li ye menm, lapolis ap arete w papa. Yo, poze w tande frè. Misye genlè konn nan ki zòn li ye la papa. Nan pwoblèm mwen ye la m al bay lapolis la. Zanmi, jete bagay sa tande papa, men gen pwoblèm la papa. Ou pa fè nouvèl? Ou pa fè nouvèl menm? Yo, al jete lòt pou misye tande papa. Kouri papa, kouri. Pa ogmante pwoblèm ou frè. Pa ogmante pwoblèm ou papa. Rele lapolis pou lè tande. Al jete l papa. Se kòm li ye menm. Se bagay la ka tande frè. Ale papa, ale papa. Ale papa. Ale papa. Sorry, sorry. Se pa nou, misye bon. Kal. Gade zès kòm nou vil. Nou fenk kare bon sou yo. Ann gade, ann gade, ann gade, ann gade, ann gade. Misye ale monchè, misye ale monchè. La pou yo di lapolis. Lapolis. Men pou m ba w nèg yon pawòl konsa menm pou l kwè ladan. Zès kòb wi, e nèg vil nou ye. Nèg ki sòt wi mesye. Yo. Li cho, l ka vre. Ann al achte zaboka. Nou pa jwenn. Nou pa jwenn zaboka? Non, nou pa jwenn. Ah, men konsa. A kache n ap ba li, li menm bay, li kanpe la. Kal, ban m di w yon bagay. Nèg la grangou menn. Ou pran men nèg la. Ou di nèg la konsa, wi, li gen dwa se ti bagay kòmsi lapolis. Yo, fò n kite l fè. Ann achte dlo baz. Pou n pa ka desann. Talè w fèk di se mwen ki gato. Omwen m panse w ta di monchè, ann kite kou sa pase. E ou di nèg la, ou menm k ap vin la. Men, pe yo cho wi frè. E pe yo cho. Li rale wi, li rale. Mawozo! Yo, men, men. Oh, bon mwen. Sa nou pa ka fin manje l vre. E 5 li ye wi. Li plis pou mwen. 5, rete, 3 pou mwen. 2 pou. Non, pa gen pwoblèm. M gentan manje. 4 pou 2 pou. Yeah. Ann ale.